Ok, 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 ok. So, bonjou ti mesye, bonswa, kit se fanm, m pa konnen kit whatever pwodisè k ap gade videyo sa. So, premyeman, m te fè yon pakèt tan m pa t fè tuto. Ok, kounye a mwen tounen avèk tuto yo. So, best tuto man, konpa, bout bagay. So, n ap eskize m pou long play sa m te fè a. Epi, avan w gade videyo sa, so tanpri mesye, aprann ankouraje moun, abòne avèk paj la, ok? Pou lè m lage yon videyo pou se premye moun ki kapab jwenn li, epi pou kapab ankouraje m. Epi tou, si w pa gen kas tou, m pa konnen, tcheke speaker w, w ap bezwen kas pou tuto sa m ap fè a. M ap big up Tomky Mix, ekip lòt nèg ankò, w konprann, ekip lòt nèg ki toujou ban m respè, ki toujou ban m big up la, ok? So, nou toujou ap di m poukisa m pale anpil nan tutoriel yo, men si m ta kòmsi m ta pran tan pou m fè yo, y ap twò long, ou konprann? So, nou pa vle sa. So, mwen vini, jan m di nou an, mwen vini pou moutre nou. Mesye, mwen vle nou konprann, so, paske ban m di, wè sa k nan men m la, se sèl konpitè a k nan men m la, sèl laptop mwen k nan men m la. Mwen just fè sa avèk kèlke son mesye, men ki te moutre nou, ki te moutre nou, nou pa bezwen gen anpil bagay, mesye, m toujou ap di nou sa. So, nou p ap rete anpil. Dènyèman, nou te konn ap repwoche m, piske m pa t konn mete link drum yo avèk pwojè a, ou konprann. So, fwa sa, m ap update tuto sa, epi m ap mete tout sa nou wè nan tuto sa, pou nou ka al fè afè pa nou. Epi yon lòt bagay m ap di nou ankò, m felisite nou. Paske tout dènye tutoriel m fè yo, sa m te konn ansenye ladan yo, m wè nou aplike yo. Anpil nan nou aplike yo, ok? M renmen sa ti mesye. So, ann pati. So, pwojè sa, mesye, se yon bèl pwojè anpil. So, nou ka konpare l ansanm avèk mizik ki fèk soti la k ap bat moun, se pa pwomosyon n ap fè pou li, an pale de Joe Dwèt File, ki di cheri fè m voye a. Epi nou ka konpare pwojè sa tou ak ekip lòt bèl atis tankou Arly, konprann, nèg zouk yo tou, Dan Junior, konprann, an ekip bèl bagay, mesye. Pwojè a, men m ap fè nou tande l avan, epi pou nou, epi nou pral wè kijan m fè l. Ok, ann ale pou nou. N ap kòmanse avèk sou playlist lan epi n ap wè. Byen senp, ok? Men, ok. Wè la, So, beat la kòmanse menm jan avèk Klass mizik. So, nou kapab di, tankou nou konnen Klass, konprann, jan l kòmanse avèk anpil pwojè. Epi menm jan avèk Arly tou, Arly gen anpil mizik li fè, beat yo kòmanse konsa, konprann. So, anpil lòt djaz ankò. So, men se bèl pwojè, bèl pwojè. Nou sot tande l, nou wè jan tout bagay yo bèl. So, m pral moutre nou kijan yo fè, menm si m ap fè nou kado pwojè a. So, men se trè senp, trè senp. Men se la m pa menm gen 12 son m pral moutre nou, ok? Ban m moutre nou. Wè la, so, m pral moutre nou. La mwen gen senbal kale a, nou konnen l deja. La mwen gen kòbèl lan, la mwen gen kick mwen, la mwen gen tanbou low, mwen gen tanbou mid oubyen high, mwen gen yon lòt ti tanbou ankò, yon lòt tanbou ankò. Epi nan kòmansman sa la, m gen flit sa, ou konprann? So, ann tande l pou nou wè. M mete l pou nou, m mete tout sa yo pou nou. Kounye a la, m pral moutre nou pati mesye ki pi bèl yo, m bezwen nou prete atansyon avèk yo. M pral jwe yon ti solo kounye a. M ap fè patèn yo jwe yon solo pou nou. Konprann? So, men sa pou nou bezwen lè n ap fè, lè n ap fè sitou konpa, mesye. Ann gade konbyen minit nou genyen. Sitou lè n ap fè konpa, mesye. Ou konprann? Nou bezwen arpeggiateur. Men m pa sèvi a, m pral gade a konbyen plugin m sèvi. So, mwen sèvi avèk Kontakt sèlman, epi Nexus. Anyen ankò, de plugin sèlman m sèvi pou m fè sa. So, sa li menm, pwojè a li menm li kout, ok? Kounye a si nou menm n ap fè l, nou pral mete woulman pa nou, nou pral mete afè pa nou. Ok, men m vle fè nou, m vle moutre nou de twa ti bagay, ok, pou nou wè byen kijan pou nou ka mete groove nan enstrimantal yo, avèk tou kijan nou ka mete vibe, ou konprann, tout sa yo. Ok, m pral moutre nou. So, sa se premye Nexus mwen an, ki se piano a, ok, men kijan l sonnen, se piano a. Ok, men kijan l sonnen. 75, m pa fè beat la twò cho paske m pa renmen bagay cho, m renmen bagay slow, ou konprann, good vibe. Epi menm bagay la k repete, ok, menm patisyon k repete. Ok, kounye a ann gade dezyèm nan. Ki se yon tankou, li tankou yon pad epi mele avèk yon sent. Ann tande pou n wè. Ann tande pou n wè. M repete l menm jan. So nou menm, sa se yon kout bagay li ye, yon kout m moutre nou epi pou nou menm, si nou vle fè l konsa, paske m ap fè nou kado pwojè a, n ap ajoute plis bagay, paske m pa t vle fè yon enstrimantal konplè. Ok? Epi, twazyèm, menm Nexus lan, menm bagay, epi m sèvi avèk yon ti melodi konsa tou piti, yon ti akonpayman, tande pou wè. Wè? Ban m moutre nou l pou nou ka wè, paske m mete fichye MIDI yo pou nou. So, sa yon ti arpeggiateur. Ok, wè l? Wè l? Menm bagay la. Ki pou just ba l vibe. So, fòk nou tweak, ou konprann? Fòk nou chèche nan Nexus tou, mesye, pou nou gade kijan nou ka tweak son yo, ou konprann? Chèche la yo nan arpeggiateur, ou konprann? Nan mix. Ba yo la, mesye, so, pa tiye tèt nou, konplike fè yon kib grimas, mesye. Apre sa, nou pral moutre nou yon plugin ki bon anpil, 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 mesye, lè n ap fè akonpayman, sitou pou gita. Paske nan konpa, lè w ap fè konpa, ou bezwen apeprè 3 gita. Chak pral jwe yon bò nan mix lan, kòmsi youn ap jwe left, youn ap jwe right, epi youn ap jwe nan mitan, an palan de mid. Ok, m sèvi avèk plugin sa a, ki rele Scarbee Funk Guitar. M pral moutre nou kijan l jwe li menm. Ok, m ap moutre nou kijan m fè pati pa l la ki pou, paske yo, m moutre nou l, tcheke l, konprann? Si n ap jwenn achte l, m pa konnen, download l, m pa konnen. Se men kijan l jwe li menm, wè. M pral moutre nou kijan l jwe, ok. Tande pou nou wè kijan l jwe. Non? Ok, tande pou nou wè. Wè. Men sa m fè avè l. Wè. Ok. Wè. Easy, wè. Ok. So, men kat kòd ki fè enstrimantal sa m fè la. Se A minè, E minè, G majè, G majè. So, nou konnen yo. Wè, men trik m fè ladan yo. Byen senp, mesye. Epi nou menm al fè afè pa nou. Nou konnen m pa nan egoyis avè nou. Non pa m se Dabos FA. M fè tout sa k posib pou m moutre nou, mesye. Apre sa, kisa ankò m mete? Bas, ok. Just bas la, ok, men bas la. So, se avèk kontak ankò, m just sèvi. Ok, m gen son la, se achte m achte yo, anpil nèg fè m jwenn yo, nou wè yo, ok. So, men kijan bas la sonnen li menm. Bas la sonnen konsa. Bas la sonnen konsa. Menm repetisyon. Byen fasil. Menm bagay. Menm bagay. Apre sa, men apre sa e sample m genyen, ok. Apre sa, de enstriman sèlman. De enstriman, Nexus epi kontak. Epi pou solo a, m sèvi avèk, ok. Solo a m sèvi avèk each sample m kwè, yes. Pou m ka fè solo, men XV konpa m genyen, ok. Shout out avèk Mauricien, Antiyè, m pa konnen yo, shout out pou men yo, big respect. So, ann tande solo a, solo, ann tande pati solo pou nou wè. Men anyway, m pa gen keyboard nan men m, swa nan computer m fè sa dwèt mwen, m pa gen MIDI controller, anyen mesye, byen senp. Men lè n ap tande l, sa n ap panse se non, yo, mesye, travay plis, depanse pou nou tcheke plugin, pou nou chèche son, paske n ap byen bezwen yo. Epi pratik, epi jan m toujou di nou, pratik, respè, pataje, pa egoyis, menm jan a lòt nèg menm, m ap toujou la pou m ede nou mesye. M ap kite nimewo m anba videyo a tou, epi tcheke m mesye, bout bagay, alright, ann retande mizik la ankò. Avan n ale, avan n ale, ban gade konbyen minit nou gentan gen la, nou gen 12 minit, m p ap fè l plis ke 15. So, ann ale nan playlist la ankò, n ap retande l yon lòt fwa ankò, mesye. Bagay trè, trè senp, mesye. Men, ann re-enjoy ankò. Met kas nan zòrèy w pou w ka tande son yo. Bagay klas, amonik, yo. E mwen gen fa. M gon lòt bagay m pa t montre nou, m ap montre nou konpa apre funky bass, apre funky groove lan. M ap montre nou ki akonpayman m fè avèk yon sèl gita, yon sèl gita kontak. Ok, men ni. So m ap fè l jwe solo pou nou, pou nou ka tande l. Ann antre nan piano roll la, men ni. Men ni. Gon bagay nou ka remake, m jwe sou 4 kòd sa yo m sot montre nou an mesye. M wè A minè, G, E minè, G majè, G majè. Anyen ankò. M ba nou l. Kòm m ap ban nou tout bagay, al fè afè pa nou. Epi anpil respè pou nou, m renmen sa, nou aprann mesye, nou aprann anpil bagay. Bebe tann mwen. Ok, ann al tande track la kounya. So. Cheri, pa kriye bebe. Mon amour. Tcheke kas nou la. Sa w gen bebe? Di alo. Peace. M ap kite tout bagay pou nou anba deskripsyon. Abòne kounya. Like, kite yon kòmantè. Se te Dabo Sefa..